Sa k ap fèt tout moun? Byenvini sou Goal Haïti e byenvini nan twazyèm sòti bilten aktyalite nou pou semèn nan. Seleksyon nasyonal ayisyèn U20 an kalifye pou kadefinal chanpyona Concacaf lan apre viktwa li vandredi 31 jiyè a, 2-1 kont Salvadò. Gras a Clavens Exantus epi Jacquet Dabens, Grenadye yo fè 3 pwen sa ki pèmèt yo fini dezyèm nan gwoup A a dèyè do Etazini ki fè 9 sou 9. Ayiti pral gen pou jwe kont Kosta Rika, yon match k ap desizif pou kalifikasyon koup dimond U20 2027 lan. Jwez entènasyonal ayisyèn nan Modeline Moril jwe vandredi 31 jiyè a premye match li avèk Marseyèz yo nan kad preparasyon pou nouvèl sezon an k ap vini la. Grenadyè k ap jwe sou koulè Foseyèn yo depi 2024 te rantre nan dezyèm mitan match sa ki fini nil 4-4 kont ekip Evian Thonon Grand Genève lan. Nan yon kominike ki sòti jedi 30 jiyè 2026 la, Federasyon Ayisyèn Foutbòl la anonse Grenadye yo pral gen pou resevwa match Lig dè Nasyon yo nan Sabina Park, yon estad foutbòl ki twouve l Kingston nan peyi Jamayik. Avèk sitiyasyon sekirite an Ayiti ki pa favorab, mete sou pwoblèm enfrastrikti espòtif ki paralize, Grenadye yo oblije resevwa tout match ofisyèl li yo deyò peyi a depi 2021. E pou nou kapab fini, entènasyonal ayisyèn Océane Toussaint pwolonje kontra l avèk Paris Saint-Germain pou jiska 2028. Jwez 22 lane a, ki fòme nan klèb parizyen an, benefisye konfyans dirijan PSG yo ki pral kontinye wè l k ap evolye. Sezon pase, Océane Toussaint te gen estati twazyèm gadyèn ekip pwofesyonèl Paris Saint-Germain an. Se te bilten Gòl Ayiti pou jounen an. Pa bliye abone, like, pataje pou pa rate okenn aktyalite.